Bebe, silvouplè, voye foto chat la pou mwen non. Ou mèt voye videyo a. Voye videyo pito. Ou pa bezwen voye foto, voye videyo pito. Oh, shit! Gen lontan m pa wè foto, ni foto a ni videyo chat sa. Sa byen bon wi. Gwo bout jiraf, gwo bout jiraf men. Sa k gen la, jè? Oh, Woodson, sa k gen la? Yo, m pa gen foto non. Yo, m poze men. Waw, w ap byen pase. Ki bò sa men? Yo, m pa m nan, telefòn mwen la, e pwoblèm l ap ban m la, pwoblèm sou pwoblèm. Wè l tèlman ap ban m pwoblèm lan, e sim batri a pa kenbe chaj men. E sim nan m sot met nan chaj la. Wè e sim nan m sot chèche nan chaj la. Tèlman batri a pa kenbe chaj, m oblije met sim nan nan chaj pito, men pase batri a pa kenbe chaj. Yo men, sa w konnen k pase la men? Madanm mwen k ap voye yon ti videyo la mwen men. Ban mwen, voye mwen tanpri. Kèt men, mwen telefòn nan make men, espas ensifizan men. Espas ensifizan. Yo pa di espas ensifizan men. Yo di espas espas entik. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Kijan ankò espas. Ou mèt bay vag menn, ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag frè. Ou menm, e pa ou menm? Ou janm kenbe yon mo nan tèt ou? M konnen li, sonje m pa sonje li. Ah monchè. Pa janm kenbe anyen nan tèt ou non menn. Ap espas entikripsyon lan. Ah monchè, monchè, men se sa monchè. Yo. M pa ka, videyo a pa ka vini non menn. Men sa w konnen, men sa gen dwa e twòp pousyè e memwa telefòn nan gen. Yo avanè menn, yo, e man voye l nan doum pou mwen menn. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa w konnen m genlè m ap fè menn. Genlè m ap debarase, doum nan te gentan debarase deja, genlè e memwa telefòn nan kounye a m pral debarase met anndan doum nan wi. Pa sa tou menn, sa w konnen. Men, gen danje nan lè w debarase memwa konsa wi. Paske kilè sa baz, m debarase memwa telefòn pa m nan. Lè m fin debarase l, m mete yon fim gè sou li. Misye pral kraze peyi a. Tan m ap gade fim nan baz, m pa konn kisa k pase, gon yon grenn bal ki soti nan telefòn nan, li pran m nan grenn je baz. M sezi.